Mondyal la rive, tout moun ape chante. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Rele wo wo, rele wo wo. Mondyal la rive, tout moun ape chante. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Mondyal la rive, tout moun ape chante. Chante wo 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 Kata fè gòl, Brezil fè gòl, Ajantin fè gòl, Mestik fè gòl, Otazini ap fè gòl tou. Mondyal la rive, tout moun ape chante. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Rele wo wo, rele wo wo, mondyal la rive. Gade boul, tande boul, gade boul, tande boul. Mondyal la rive, Kata nou prale. Gade boul, choute boul, we, Neymar fè gòl. Machacha, fè machacha sou yo, we. Machacha, choute nan gwo poto, we. Men kan, kar, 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 biw nan poto tonbe, kar, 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 biw nan poto tonbe, ar, kir, kir, ki, ki, boum. 2010, nou la, 2014, nou la, 2016, non, 2018, nou la, 2022, nou la. Ki kote l ap fèt? Ki kote l ap fèt? Ki bò mondyal la ap fèt? Kata. Ki kote n prale? N a pral Kata. Ki kote nou prale? Kata. Kisa n a pral fè? N a pral Kata 2022. Kata, Kata, Kata. Messi bay gòl, Cristiano bay gòl, Neymar bay gòl, tout moun yo bay gòl, gadyen yo bay gòl, retire gòl, Messi bay gòl, Ronaldinho bay gòl, Ronaldo bay gòl, bay gòl, bay gòl, ann ale! Mondyal la rive, tout moun ape chante. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Rele wo wo, rele wo wo. Mondyal la rive, tout moun ape chante. Mondyal la rive, tout moun ape rele. Mondyal la rive, tout moun ape chante. Chante wo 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 wo. Krèk Koko te meyè komedyen de lane, yo pa t ba li Krèk Koko. Mwen m pa wè poukisa nou pa t bay Krèk Koko l nou fini, paske elle dominait. Li te popilè e tout moun t ap pale de li. Mwen renmen volim lèd li. E kisa w panse de Fednaelle François ke yo te bay tit sa? Daprè ou li pa t merite l ou kwa? Non, non. Sou kisa w baze ou menm pou di sa? Bon, menm m pa mete l nan klasman. Kounye a, si a pa rezo sosyo, moun ki te pi popilè sou rezo sosyo yo te ba li, m pa konnen. Men si se meyè aktris de lane, non, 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 non. Ke fanatik li yo tonbe di tout sa w konnen genyen an, paske se sa k fè m di w la wi, se moun k ap swiv li yo ki kenbe l nan medyokrite. Li pa t fè anyen pou l te komedyèn de lane nan kisa? Aktris. Aktris de lane nan kisa? Paske ban m di w, si se te pou pi popilè, wi. E sa m ap di w, tit yo gen, ok, kounye a, pandan tout aktris de lane sa, ok, èske l janm gen on pwojè, m ap ba w senp wi, èske li janm jwe yon pwojè pwofesyonèl kote yo mete l, yo mete l anfas, anfas tout sa k ka fè yon moun aktris pwofesyonèl? Èske l jwe lan yon fim deja kote l li tèks la? Kote travay la l travay li? Èske l jwe, èske l al lan yon casting deja e li te kalifye? M si ke pifò pwojè l ladann yo, se pwojè annik rele moun vini, vini, venez toi-même, tu es jolie, tu peux venez. Paske ban m di w, pou aktris pwofesyonèl, fòk yo rele w lan yon pwojè epi w vin fè valè w, ou pase casting, ou te gen 10, 15 moun ki te la, epi w bon sou yo. Mwen menm ban m di nou, lè yo te ban m komedyen de lane, j'avais un problème paske menm definisyon komedyen an moun ki te ban mwen yo pa t konnen. Paske un comédien n'est pas un comique. Jiska prezan y ap rele Jesifra komedyen. Men je me demande pourquoi. Poukisa yo fè l sa? C'est un géant, c'est l'homme de la scène en Haïti. On ne peut pas s'en passer de lui. Il est, il, m gen enpresyon fò yo fè ikòn, fò yo fè moniman pou li. Men fò nou pa ba l non ke l pa genyen. Il n'est pas comédien, il est un comique. E moun yo melanje bagay yo. Kounye a, lè w di moun nan Denzel Washington se yon komedyen, kounye a l pral di w èske l fè moun ri? Men non. E answit, menm definisyon de la komedi yo pa konnen an Ayiti. Moun nan panse depi w fè moun ri, ou fè komedi. Non! Lè moun nan di tu fais de la comédie an, ou ka nève w ap fè kòlè sou li, li di se komedi w ap fè la. E ou fè l ri. Se di tèm nan egziste pa pou ri. Quand on dit faire de la comédie, pa vle di. Se entèprete yon wòl. Se entèprete yon bagay. So men, definisyon nou gen. Li te mèt se pou fè moun nan kriye, li te mèt se pou fè moun nan pa konn dòmi. Se de la comédie. Mentnan se entèpretasyon ke nou bay bagay yo ki vin fè yo gen sans pa yo, epi moun yo ap swiv moun k ap mennen. Paske mo mennen an vle di m gen moun dèyè m. Paske yo goumen ak tèt yo petèt pou yo te menm bay Blondie Ferdinand chanteuse de l'année. Artiste féminin de l'année, yo pa kapab, yo kreye yon lòt. Paske sosyete a prèske di yo bay Blondie l. Men Blondie konnen li pa merite l. Men li pran l paske yo ba li l an Ayiti depi yo ba w bagay la. Ou pran l. Paske Ayiti, an Ayiti yo pa fè kado. Se nòmal pou Fednaelle pa t refize l men m panse ke fò nou ta fè ti eksperyans sa. Nou menm aktè ayisyen, al nan teyat nasyonal pou nou wè yon bagay. Pou n ap gade moun k ap entèprete yon tèks ki gwosè sa. Al nan festival teyat ayisyen yo pou n wè. De jèn fi k ap jwe yon monològ pou kont li sou yon sèn pandan 3 zan, 3 zè de tan. Yon jèn fi ki gen yon tèks nan men l, k ap entèprete l pandan 3 zè de tan, l p ap enpwovize. Elle est sur la scène, pa gen koupe rekòmanse. Maintenant, quand on parle de meilleure actrice, nou mechan. Pa egzanp, w ap gade twoup Ami sou Télé Caraïbes. On a des acteurs et des actrices professionnels dans cette troupe. E pa paske m nan domèn nan ki fè m pa ka wè. E jodi a, m p ap pran chans klase tèt mwen avèk yon seri de moun m ap gade mwen menm. M al École Nationale des Arts, j'ai vécu des gens qui sont nés. Epi kounye a, m gen Gaël Bien-Aimé nan yon endistri, k ap jwe pou, an Bèljik, k ap jwe la Suisse, k ap jwe pou les Français. Et quand on parle des Français, on parle de moun ki vin ak sinema, des frères Lumière. Epi moun sa a sou sèn sa yo, l ap jwe pou etranje, l ap pote kilti nou an vann etranje, epi pou kareman m pran yon jèn aktris ki bezwen fòmasyon toujou, ki ta bezwen plis eksperyans, ki bezwen pwojè pou l patisipe. Epi, kisa k vin pase kounye a? W ap wè, Gaël te ka byen pran des actrices ki la pou travay avè l. Men l vin wè yo mete yo yon kote li pa konnen yo ye li menm, li kite yo la. E yo santi yo konfòtab tou, yo frape lestomak yo, yo gen moun k ap swiv yo, lè y ap pale, y ap pale de fanatik yo, men yo pa rann yo kont ke fanatik ki dèyè yo a se moun ki pa menm konn sa y ap fè a. Epi k ap mache dèyè w. Mwen, mwen pa bezwen fanatik konsa. Mwen, mwen pa bezwen foul moun menm, mwen pè foul la, paske ase souvan foul la mennen w kote l vle. Kòman w wè travay MK? Pou mwen, son, anvan w bay avi pa w, pou mwen, MK son jèn ki fè anpil efò. Lè m pale de efò, a chak fwa yo ba l on kritik. On slip, on kalson? Oh, voye l mwen! Envoyez-le moi, c'est propre. Sèvyèt modèn. M fèk lanse gam nan. C'est nouveau sur le marché. Mèsi Mathias. Ok, jan m t ap di w sa, MK pou mwen se yon jèn k ap fè anpil efò. Le pourquoi, a chak fwa ke yo ba l on kritik, li eseye chanje sa. Èske daprè ou, bon, m pa pral pale de fanatik.